Bonjou, bonswa tout moun, mwen di nou byenveni, byenveni ankò nan chanèl YouTube mwen an, Lovely Child of God. Sa fè lontan ke nou pa wè, nou pa wè lontan, lontan, lontan. Ou menm ki fenk tonbe sou chanèl la, mwen di w byenveni, mwen di w welcome ankò to my YouTube channel Lovely Child of God. Ou menm ki te deja fanatik nou ki se Lovely Child of God, mwen di nou mèsi anpil, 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 anpil. Mwen pa gen mo pou m di nou mèsi ankò pou pasyans nou anvè mwen menm. Sa fè lontan, sa gen plis pase 1 an depi nou pa poste nan YouTube channel nou an. Ebyen, jodi a, nan moman sa, sister nou Lovely Child of God, depi nou wè m kanpe devan ti tèt kamera sa, devan nou, nan salon lakay ou, kèlkeswa kote w ap gade mwen, nan machin ou, nan salon lakay ou, kote w ye, mwen di w byenveni, mwen di nou welcome ankò. Ebyen, sister nou Lovely Child of God, nou deja konnen kòman chanèl la baze, se pote bon konsèy pou nou, se danse pou nou, se manje pou nou. Ebyen, nou va ajoute yon lòt bagay ankò, m pral vote bon ti vlog pou nou tou. Nou va wè medam mwen yo ankò ki pral vini ankò, de medam mwen yo, de bèl princess mwen yo ki se Precious and Elisha. Nou va wè yo nan YouTube channel mwen an pa twò lontan. Ebyen, zanmi nou Lovely Child of God, pou nou pa fè videyo a long, nou deja konnen m renmen nou anpil, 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 e mwen toujou priye pou nou, malgre nou pa wè, mwen konnen espwa ke avèk Jezi, tout bagay deja byen. Mwen vle fè w konnen ankò, kèlkeswa nan sa w ye a, pwoblèm ke w ye a, sitiyasyon ke w ye a, nou deja konnen sister nou, Lovely Child of God, toujou pote pawòl pou ankouraje nou, pou fè nou rete strong, pou fè nou rete an fòs nan pwoblèm nou ye a. Mwen vle di w nan sa w ye a, nan pwoblèm ou ye a, sitiyasyon ke w ye a, dlo nan zye k ap koule nan zye w la, pa bliye, se yon sezon ke l ye. Se yon sezon l ye. Menm jan nou yon sezon, yon sezon lapli, yon sezon chalè, yon sezon fredi, ebyen se konsa sitiyasyon nan pwoblèm ke ou ye a, se yon sezon l ye. Petèt se yon tès Bondye ap pase avè w. Petèt ou pa ka konprann li. Mande Bondye frè m, sè m, mande Bondye fòs, kouraj, pasyans pou rete nan klas sa w ye a, nan tès ke w ap pran, mande Bondye pou pase l tande. Paske si w pa rete pou pran egzamen sa, ou p ap janm konnen goute dousè Bondye. Ou p ap janm ka konnen grandè Bondye ke w ap sèvi a. Paske se atravè pwoblèm sa, atravè maladi sa, atravè sitiyasyon sa w ap travèse a, e lè sa ou va wè ki Bondye ke w ap sèvi a. Paske pawòl Bondye di, pa janm gen yon moun ki pran desizyon, alelouya, pou sèvi Bondye sa, pou l soti wont nan kèlkeswa sitiyasyon, montay ki kanpe devan w lan, mwen deklare o non de Jezi de Nazarèt, mwen deklare ke viktwa pou ou menm, ke viktwa jwenn ou, ke benediksyon Bondye mache dèyè w, ke maladi ke w genyen an, mwen deklare gerizon, ke pwoblèm fanmi an genyen an nan fwaye a, ki pa ka rezoud la, mwen deklare ke lapè Bondye antre nan fwaye w, ke maladi sa a doktè pa ka konprann nan, mwen deklare gerizon kounya la menm, mwen deklare sa kounya la menm, sa doktè yo pa ka defini kisa ke l ye a, mwen deklare doktè Jezi vizite w kounya la menm. Ou menm ki gen yon timoun ki boulvèse, yon timoun ou pa ka konprann li, mwen deklare ke Bondye antre nan sistèm li, ke Bondye fè yon 360, ke Bondye chanje sitiyasyon, ke Bondye chanje lavi l. E konsa, ou va kanpe, ou va temwanye grandè Bondye. Menm jan pawòl Bondye di, nou p ap mouri, n a viv e nou va rakonte lèzèv de Letènèl. Ke ou va kanpe partou lemonn, ou va di kòman Bondye w ap sèvi a li gran. Ebyen, se sister nou, Lovely Child of God, ki te pote bèl ti videyo, short ti videyo sa pou nou, pou di nou, rete fèm, konekte, sa se yon sezon li ye. Sezon an, lè lè a rive pou delivre. Pa dekouraje, rete la, paske yon lè, limyè w la gen pou briye. Alelouya! Si w te resevwa pawòl sa, pataje ak yon lòt, di nou Sister Lovely Child of God, retounen.